Mezanmi, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm gras a Dye. Malerezman, pou rezon ki pa depann de nou, mwen pa ka la avèk nou fizikman pou n selebre gwo kokenn chenn jou sa a, ki se anivèsè Mèch Jonathan Wens Désir pitit mwen, ki pa prezan, jan nou konnen, pou dè rezon ke jiska jounen jodi an nou pa ka eksplike vrèman. Jodi an make 33 zyèm anivèsè misye. E nou fè deplasman, nou vin la, nou vin sipòte, nou vin bay lanmou, nou vin ba l fòs. Men fò n di w ke fanmi an apiye nou 100% paske nou tout ki la santi nesesite pou n te prezan, ki nenpòt kote li ye nan moman sa a, pou Jonathan Wens Désir Méchanceté santi e konnen ke l pa pou kont li. N ap di yon gwo mèsi pou staff BNG an ki met tèt ansanm, Carl Bavenski avèk Gandhi. Wi, n ap di mèsi avèk tout ekip ki te travay sou pwodiksyon ak reyaksyon ak kreyasyon zèv sa a. Nou mande aske nan jou espesyal sa a, nou ka ofri Jonathan Wens Désir kado sa a, ou ankò mesaj sa a. Paske Jonathan se te yon mizisyen, se te yon atis, se yon pasyone. E se vre, mwen menm avèk manman l, nou genyen pitit lan. Men, papa Mèch se pitit Mechanste. E nan lanmou ke l te gen pou nou avèk tout fanmi an, san distenksyon. Ankò yon fwa, mèsi a tout moun ki fè deplasman pou Jonathan Wens Désir. Mechanste. E nenpòt kote ke li ye an, li va tande zèv sa kòm yon ekspresyon lanmou nou gen pou li, e nou espere ke dan la fwa, yon jou n ap jwenn repons. Mèsi ankò yon fwa. Mèsi. Doulè ke nou genyen, paske nou konnen ke, premyèman, Mechanste e Mechanste tankou yon etwal, etwal pa janm mouri, l al briye yon lòt kote. E jodi a, nan dat sa a, se ta pral fèt yon moun enpòtan pou nou ki se Jonathan Wens Désir. E nan okazyon sa a, se yon plezi pou nou gen avèk nou zanmi, fanmi Mechanste.